Good morning everyone, Merry Christmas from me and my family to yours. So, jodi an se 25 desanm li ye, se Christmas morning. I'm still in my pajama, you know. So, as you can see, right there is our Christmas tree. And we got so many gifts under the Christmas tree. We are about to open some Christmas gift. So, nou pral montre w kisa nou jwenn pou Christmas ane a. Ok? And I think I've been a good girl this year, so maybe Santa will bring me some good gift, you know? So, I'm gonna see what Santa bring me this year. Stay tuned. Ok, what should I give you? One, two, three. Ok, before m ba w sa, baby, fò m fè w konnen ke li gen anpil rezon dèyè l, ok? Sa? Yeah, ou ka pa renmen l, ou ka renmen l, men li gen anpil rezon dèyè l. Gen anpil bagay, gen anpil rezon sa fè m ba w ti kado sa. Chita, chita. Ou ka pa konn kisa l ye, m ap kite w ouvè l, aprè sa m ap ba w ti sa m sa fè m ba w. Sa? Yes. M pa konn si w ap renmen l non. M ba li l, m ba li l. Se renmen l, se pa renmen l, n a di m. Premye kado, premye kado. Premye kado. Oh. What is it? Open it. It's a little bag. It's a little bag. You like it or you don't like it? I mean, I like it, but why do you get me this? I give my wife this because lè nou soti ansanm, li toujou ap fè videyo, li toujou ap fè videyo, li toujou kenbe ti batri nan pòch li, pou l ka chaje telefòn li. So, m panse ke sa, se yon bagay ke li ka mete batri li, li ka mete plug li, bagay pou tande mizik, bagay sa yo, e li mete nan senti l. Olye ke li gon gwo valiz nan do li, li ka mete sa nan senti l, oswa l pase l nan It's for you too. You can carry this. Absolutely. So, nou toujou gon gwo valiz nan do nou. Se pou sa m ba w sa. That's why I thought about it and I bought it for you. Merry Christmas. I hope you like it. Thank you. That was so thoughtful. Li kòm kite ti tag la ladan li. Tankou ke si w pa renmen, ou vle pou l tounen pou pran lòt, ou ka fè sa. No, honey, you give me something, why should I return it? Alright, that's amazing. Alright, alright. Madanm, ban m So this is a big box. Oh, you got me? I got you this one is because Ah! Li lou, wi. I got you this gift is because I Because? Open it, open it. When after you open it, I will tell you why. Let me open it first, okay? Oh my God, that is amazing. Woo-hoo! Woo! That is beautiful. Ah, kouchon! Ah, pa kouchon, m t ap di, You know why I got you this one? Where? You know why? Why? Because chak lè pou scan something, chak lè pou prente yon bagay, you always have to go to your job to do it. Sometimes you stress out, so I got you this one so you don't have to do all that. Ah, that's amazing. Generation Golden Oil. Meni, madanm mwen ban m yon gwo printer la. Yon printer k m kapab scanne bagay nan email mwen. M ka printe bagay pou business lan. What is next? Ah, okay. Find out. Dezyèm kado pou madanm mwen. Dezyèm kado mwen. M pa konnen yo. Ah, actually, I needed one of these. I needed one, 'cause m gen youn, li kraze. So I needed one. Thank you. Sa ye, sa ye, sa ye. Yon blender. Yon blender kit ki gen, like, how many pieces does it have? Let me see. Yes, se sa, m pa konnen. Li gen 11 pyès ladan, wi, 11 pieces. Oh, thank you, honey. 11 pieces, blender. Welcome, you're welcome. Thank you, thank you. This one. Madanm mwen ban m ti kado la, men m pa konn sa l ye non, mezanmi. Èske li ka devine? Ban m wè si moun yo ka devine. There's one thing in there. I don't know what it is, but let's see. Èske te gen repons? Pa gen repons non la. Oh, Jesus Christ! Whew! It doesn't have my name on it, but it's beautiful. I like it. Thank you, thank you, thank you. And you know why I got you this? Why do you got me this, honey? This. So this one here is a wallet. I got you this wallet because you have one that you have since Since I met can you. remember. Since I knew. Since you and I were, you know, a thing. Okay. And you never wanna throw it away, so it's time. Well, well. Thank you. Madanm mwen ban mwen yon nouvo, sa la, kòman se ba wallet an kreyòl? Bous. Bous. Madanm mwen ban mwen yon nouvo bous, epi pou m kapab ranplase sa m gen. Bon, m ap fè sa, m ap ranplase l, ok? M ap ranplase l. Paske ou konnen tou, ay, gade, bous la pa chire, bous la tou bèl. Sa m pa chanje l, ou konprann? But, baby, mèsi anpil, bèl, dèske yon nouvo bous. M ap di w mèsi. You can also open this one. Ok. Nou ka devine sa sa ye, I don't know. You guys, what do you guys think it is? I don't know. Sa n panse li ye? Èske se rad? Li pa ka soulye? Èske se yon sa ye la, yon ti rad? Li pa mont paske m pa renmen mont. M pa renmen mont. Li pa chèn, m pa renmen chèn. Pafen? Sa n panse li ye? Oh! Nice! Nice! Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Bab ou, bab ou fè bab mwen. Bab fè bab mwen. Shaving cream, razors, sa la. Elektwonik? Elektwonik tou? Oh, nice. Thank you, honey. Bèl bagay. Son bagay ou pa bezwen kòmsi ap fè travay. Non, li konekte, li fè tout travay lan pou ou. Bèl bagay. Thank you, honey. Wow. Mezanmi, madanm mwen al fon, hein. Mwen pa al fon konsa non, mwen. Mwen mal lejè. Mwen mal lejè. I have more. Well, if you have more, that's my last one. So you wanna give yours first before I give you the last one? This is a little heavy. Yes. This one is heavy. Okay, I go to so. I think I have an idea, but I'm not gonna guess. I'm just gonna open it. Ok, ok. Bon, devine kisa li ye, devine kisa li ye. Oh my God! Men bagay la, men. Oh my God, I need it. Bagay se, mesye, pran nòt, pran nòt. Pran nòt. Pran nòt. Oh my God! Oh my God, you guys, you guys, you just don't know how much I needed this. This right here, you just don't know how much I needed it. Madanm mwen gen en an, pa se en la pa mèt pou bagay sa. Ou bezwen ladan yo. E pa jodi a m ap mande Wendy bagay sa. Rezon, mwen, nou rete nan yon kay ki se 3 pyès kay. 3 gwo vye pyès kay, 3 chanm, on sal a manje. Kay lan gwo anpil, lè fini tou kay lan pa fèt ansanm avèk kapèt. Pa gen yon pati nan kay la ki gen kapèt. Chak jou pou m ap pede bale tout kò kay sa, m pa kapab. Se li ap pete. M pa yon moun ki renmen bale, so li achte sa pou mwen, m ka jis annik kite li nan kay lan la, m al travay, l ap travay pou kont li, l ap bale tout kay lan. Li se robot vacuum. Se sa, se imajine. Li se yon robot vacuum, yon bagay ki kapab netwaye kay la pou kont li. Netwaye kay la pou kont li. Oh my God! I finally got my robot vacuum! Se sa se en an, m ba w l, se pa di m pa t ba w l. Pa met kè nan kò m ankò. You got it. Open it. Open it so people can see what it is. Thank you, thank you, thank you, thank you so much, honey. Kite moun yo sa l ye, yo pa konnen si pa wè l. Yo jis wè bagay la. Bon, ou pa kapab wè sa m ba madanm mwen la. Ti mesye pran nòt, pran nòt. Pa fè gwo efò non, si w pa ka achte l, pa achte l. Ok? M pa voye moun al vòlè. Se ke si w kapab achte l, achte l, fè madanm ou kado. Ou jis konekte li. Mini timoun. On ti machin li ye, l ap mache nan tout kò kay lan, l ap bale kay la. Woo! Oh my goodness! Bon, men li. Finally! Met je nou sou li. Men li, wi. Met je nou sou li. Konprann? Gade anba li, ou anba li, kòman anba fèt. Mi anba, sa se bagay k ap bale yo. On bwòch. Li pwòpte atè a. Bon, men ni, se ke apre fèt Christmas la, nou tou raze tou, nou broke pase nou pa konnen. Konprann? Verite se verite. Okay, I cannot wait to go use this. I'm gonna use it right now after we finish this Okay. live. No problem, honey. But hey, se lè sa te kon m pa madanm mwen, mwen fini mwen menm, kòb mwen fini. Well, You can open this one, but I don't even know what it is. And I don't even know if it's for you. It might be yours. I don't know. Mwen sa bon, wi, men se pa pou mwen, non. Pou mwen. It's yours. Rad li ye. Oh, li rad, li pa rad. Chemizèt. M achte sa pou ou paske m wè ou pa, ou manke anpil, ou pa genyen. Chemizèt. Bon, mèsi baby. Sa w genyen yo? Mèsi. Last gift. Ok. Li lejè. Pa konn sa li. Gèl pa chè non. Si w wè sa li chè wi. Èske se pafen li ye mezanmi? Èske se pafen li ye? M pa konnen. Devine avan m ouvè l. Mezanmi, ban atis pa de moun devine. Alright. Oh! Mezanmi. Oh oh! Hey! Many foot. It's more than one. Many foot. Ban m montre nou sa li. Rad. Many. Bèl pantalon. Pantalon an m pa konn si se size ou ke li ye, so m achte l, si l pa bon pou ou m a retounen l m al chanje l. Oh oh! Gèl bon an. Li ka bon wi. Bèl ti pantalon mezanmi. Bèl ti pantalon. Sa se pantalon an sa. Ok. Apre sa kisa ankò nou gen la? Nou genyen, madanm ou ban m konbyen mayo la? On mayo. Oh oh, madanm ou ban m bagay. Sou mesye, ba m bagay non non. Anyway, madanm ou ban m fò m pran l. What is this one? Konprann? Madanm ban m sa pou m pran l, se yon bagay li ye. Alright. M ap pran li. E sa? Bon, gen machin bagay ki gen mak sa yo ladan l. Bon, sa, sa l make la? Li make Armani Exchange. E m ap pran l. Li bèl. Koulè a bèl. Se koulè m prefere m. Konprann? Madanm mwen ban m sa, m ap pran l la. Se sa li, se sa li, se sa li. Mon amour, mèsi baby, mèsi pou tout kado yo. Mèsi pou tout kado yo. Ok guys, so kòm mwen nou wè mwen gentan ouvè Christmas, kado Christmas ke mari mwen te ban mwen e sa ke mwen te bay mari m deja. Kounya la mwen pral moutre nou sa ke zanmi travay mwen te fè m kado. M pa konn si m ap gentan fini, kamera m wè l pral etèn. So, sa se yon Secret Santa ke nou te fè nan travay lan, sa se sa ke mwen yo te ban mwen ladan li. Yo ban, li gen yon pake chosèt ki gen 3 ladan li. E answit, li gen ti valiz sa ki gen yon pakèt, kòmsi it's a travel size, li gen body wash ladan li, dezodoran, krèm ladan li, li gen bwòs dan ladan li, li gen pat. Kòmsi si w ap vwayaje, ou ka jis mete sa nan malèt ou, ki vrèman enteresan, kòm nou konnen mwen m se yon moun ki renmen vwayaje. E answit, nan bag lan toujou, li genyen ti bag sa, m pa konn sa k ladan l. Oh, it's a Starbucks bag. Oh, li se yon Starbucks gift card. Mèsi avèk moun ki ban mwen sa. Mèsi anpil. Next, nou gen sa. Se sa ke li ye, li se yon... Oh. So, se yon je sèvyèt ki li ye, ki gen 2 bubble bath ladan, bagay ou ka pran bath avèk 2 sèvyèt, yon wash, yon body wash, ansanm avèk yon ti towel. Vrèman bèl. I love it. And next, nou gen sa. M p ap di non moun yo paske m pa konnen. Oh, sa li se yon ti je ki gen yon body spray, yon krèm ansanm avèk yon hand sanitizer ladan li. Vrèman bèl. Sa se yon Christmas chosèt. Vrèman cute. Epi sa ki se yon face mask. Oh my God, mwen sa te met anpil bagay nan sa. Oh my goodness. E answit li gen sa, m pa konn kisa sa ye, m ap ouvè l, m montre nou. Oh, it's some candies. Candy ki nan sa. E answit avèk yon pakèt bann chokola. Timoun, pou byen di nou, lè Christmas, chokola se yon bagay ke m jwenn anpil, anpil, anpil. E otan diske mwen pa itilize, m pa manje chokola konsa. E answit, sa se yon bagay m toujou fè. Ou wè bag sa yo, mwen toujou sere yo pou m itilize lòt ane. M pa jete yo, ou konprann? Sa se zanmi m nan ki ban mwen l, ki se Poli. Mèsi anpil Poli ansanm avèk Maali Franklin. Sa li menm, li se yon bagay ke ou ka jis mete nan bathroom ou, ki vrèman santi bon. Li se yon wood wick. Vrèman cute. Oh, kòm mwen te di, sa se fanmi, la famille Franklin ki ban m sa. My best friend here in Japan. Oh. Epi li ban mwen yon mascara. Ok, sa se Poli ki te ban m sa. Epi sa se yon lòt ti zanmi, yon zanmi travay mwen ki te ban mwen sa. Yon slipper ke li ye. Vrèman cute. Guys, I've been a good girl this year, you know. I got so many gifts this year. This is so cute. Vrèman bèl. Mèsi. Answit, mwen gen sa, so m pa konn ki moun ki te ban mwen sa, l pa gen non ladan l, so m ap jis ouvè l. Oh, sa se yon travel size Estée Lauder perfume. Li gen 4 diferan de pafen ladan li. Vrèman bèl. And then, nou genyen sa, ki se yon lòt pake chosèt ankò, ansanm avèk yon pink spray, body spray. Epi li gen glider ladan l, vrèman santi bon. Ankò mwen gen sa. Oh, I know who give me this. Oh, wait. Sa te gen yon chosèt ladan l, m pa konn nan ki bag li te ye non, but thank you to whoever give it to me. E anplis, mwen gen, li gen yon mòg ki gen hot chocolate ladan li. Vrèman bèl, wow. Sa se yon coco wash. Sa se yon coconut oil body wash. E answit, li gen yon pakèt bann chokola ladan l ankò. Yon pakèt chokola. M pa konn kisa m pral fè avèk chokola paske si nou te rete pre m timoun, m ta fè nou kado yo, but paske chokola, nou prèske fini timoun, prèske fini, prèske fini. One more. E answit, mwen genyen dènye bag sa. Kiyès ki te ban m sa? Li pa gen non ladan l non. Kiyès ki te ban m bag sa ankò? M pa sonje kiyès. But anyways, li gen chokola, chosèt, chokola ankò, bagay pou lips ou, hand sanitizer, yon nail polish, e answit yon pakèt bann chokola ankò. Yeah, yeah! So, sa se tout bagay ke nou te jwenn pou Christmas ane an. Kòm nou konnen, mwen menm ansanm avèk mari m, nou te al an vakans deja pou Christmas. So, Christmas se pa t yon bagay ke nou te menm vle achte gift pou each other, but, you know, it's a family thing, so we need to do, you know, a little something, but that's why we buy some of each other gift. Sa se tout kado ke mwen te jwenn ane an nan men mari m ansanm avèk fanmi e zanmi. So, se la ke mwen ap fini videyo a, m swete ke ou te enjoy li, menm jan ke mwen menm mwen. I had a lot of fun opening all my gifts and I love them. I really appreciate each and every one, tout moun ki te panse avèk mwen ane a ki fè m kado. E mwen menm, mwen panse ke nou menm tou nou ap pase yon bon ti tan ansanm avèk fanmi e zanmi nou. Enjoy and yeah! So, m panse ke nou ap jwenn yon lòt videyo pou New Year. So, m p ap di nou New Year, m ap jis di nou Merry Christmas to each and every one of you. Have fun. And n a wè ankò nan yon lòt videyo, guys. Bye! Mwah!